Salut tout moun, kijan nou ye? Jodi a map di nou byenvini sou nouvo chanèl pa w la ki se Trap J. Sou chanèl sa, m pral pote anpil enfòmasyon pou nou de sa kap pase nan mouvman rap trap, spesyalman nan mouvman mizik la. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de jèn rapè sa kap fè non l site anpil nan mouvman rap la ki pa lòt ke Roddy Ricch. Avan m kòmanse, map di w peze bouton abone oubyen subscribe la ki an wouj. Epi pa bliye aktive klòch la pou pa rate youn nan videyo ke nap upload yo pou w ka jwenn plis enfòmasyon sou sa kap pase nan mond rap la. Mèsi anpil paske w te abone, kounya ann pati pou videyo a. Rodrick Wayne ki plis rekoni sou non Roddy Ricch, se yon jèn rapè ameriken ki fèt le 22 oktòb 1998 nan yon zòn ki rele Compton nan California. Roddy Ricch te leve nan anpil gang aktivite nan zòn bò lakay li jiskaske paran l te arive menm mete l deyò a sèlman 16 an daj poutèt vakabon l te konn ap fè. Trè byento, Roddy Ricch te vin youn nan manm gang ki rele Crip la, kote l te kòmanse nan mouvman vann dwòg on fason pou l te ka jwenn mwayen pou l okipe tèt li. Lapolis te arive arete Roddy Ricch a laj de 18 an pou posesyon dam a fe kote l te pase anviwon on semèn nan prizon. Pandan semèn prizon sa a, Roddy Ricch te kòmanse reyalize ke li pa t nan on bon direksyon kote l te deside pou l te fè on bagay ki pozitif nan lavi l. Roddy Ricch te kòmanse ekri mizik pou l te ka fè fas ak pwoblèm ki nan lavi l. Men sa pa t janm nan tèt li pou l te itilize mizik pou l fè pwofi avè l. But aprè lè l te fin tande felisitasyon avèk konpliman ke yo t ap ba li, Roddy Ricch te kòmanse pran rap la plis o serye kote l te kòmanse ba mizik la tan l avèk plis efò e l te arive menm soti premye pwojè li ki titre Feed the Street. Pwojè sa te fè Roddy Ricch arive gen anpil gwo zye fikse sou li, tankou Meek Mill ak Nipsey Hussle ki mouri tou dènyèman la, RIP, kote rapè sa yo te vle kolabore avèk Roddy Ricch pli vit ke posib. Kèk mwa pli ta, Roddy Ricch soti mizik li ki titre Die Young. Pap ba nou manti, mizik sa te fè anpil hit sou tout rezo sosyo yo. Touswit aprè, Roddy Ricch soti yon dezyèm mizik ki titre Every Season, m pap ba nou manti, mizik sa fre anpil, e nan moman sa, mizik sa gen plis ke 100 milyon views sou YouTube aktyèlman. Hit len dèyè lòt sa yo te fè Roddy Ricch jwenn okazyon pou l te siyen avèk gwo lebèl sa ki rele Atlantic Records. Aprè pil hit sa yo, Roddy Ricch ap menaje an t al pase yon ti tan nan yon kay yo genyen nan Los Angeles, kote te gen yon gwo diskisyon ki pete antre yo e pandan diskisyon sa te arive gen yon ensidan ladan e polis te menm arive mete pye nan kay la yon fason pou yo te ka konnen kisa k pase. Aprè polis fin kesyone yo, yo te arive arete Roddy Ricch pou vyolans domestik akoz li te pouse mennaj li an. Touswit nan dezyèm jou an, Roddy Ricch te arive soti nan prizon an aprè l te fin peye yon sòm de 50 mil dola. Aprè arestasyon sa, Roddy Ricch te soti albòm li an nan kòmansman mwa desanm 2019 lan e albòm sa te titre Please Excuse Me for Being Antisocial. Albòm sa te gen yon pakèt atis sou li tankou Gunna, Durkio, Meek Mill, ansanm ak A Boogie. Mizik ki te fè plis hit nan albòm sa te titre Dan Bax ki te vin pran plas nimewo 1 nan Billboard lan. M pa kache di nou, Roddy Ricch gen anpil talan. Opinyon pa m mwen menm, si Roddy Ricch fè anpil atansyon pou l pa tonbe nan okenn pwoblèm ak lajistis, e m panse l ap travay plis toujou pou l pote pi bon bagay de tanzantan. Pou m met fen nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te gade videyo m nan jiska lafen epi m ap di w peze bouton abone oubyen subscribe la ki an wouj. Pa bliye aktive klòch la pou w pa rate youn nan videyo ke n ap upload yo pou w ka jwenn plis enfòmasyon sou sa k ap pase nan mond rap la. Epi m ap tann ou nan espas kòmantè a tou pou di m kisa w panse de rapè sa yo, kisa w panse de videyo a, epi pou di m sou ki rapè ou ta renmen m fè videyo nan next videyo m pral gen pou m fè a. Babay tout moun, n ap rewè trè byento pou yon nouvo videyo.